Lave m ak dlo vivan, nouri m ak pawòl vivan, pou m sèvi Bondye vivan, toutotan mwen rete vivan. Pawòl Senyè a di nan Detewonòm 32, yonn kapab chase 1000, de lè yo met ansanm kapab chase 10 000. Maten an, m ap ankouraje tout manman, tout papa, tout granparan, tout moun ki gen yon timoun maten an, moun ki gen bebe nan vant, moun ki gen timoun piti, moun ki gen gran pitit maten an, kèlkeswa moun, si w gen timoun ou adopte, kèlkeswa moun ou rele kòm pitit ou, ou pran kòm pitit ou maten an, m ap ankouraje w, m ap fè apèl avè w depi w ap tande priyè sa, pou mete vwa w ansanm avèk nou maten an, pou n al leve timoun nou yo devan twòn Senyè a, pou n al pote yo bay Bondye fidèl nou an, pou n al mande Senyè a pou l kache yo, pou l kouvri yo anba gras li, anba favè l, pou l kenbe yo avèk men pwisant li an, afin ke ènmi an pa gen pouvwa sou li. Nou pral beni pitit nou yo, fwi zantray nou yo. Nou pral leve yo maten an bay Bondye fidèl nou an. Paske Bondye konn fè gras, Bondye konn sove, Bondye konn libere, Bondye konn leve. Pawòl li di, du fumier, li releve endijan, li mete l chita avèk les grands. Maten an, lavi timoun nou yo sèlman asire lè yo nan Jezi Kris. Nou pral leve yo, nou pral pote yo bay Senyè a. Papa nou ki nan syèl la, nou vin devan w maten an, Bondye, avèk yon kè ki plen imilite. Nou koube n byen ba devan majeste sen w, majeste beni w. Pa paske nou bon, pa paske nou fidèl, pa paske nou gen okenn èv de jistis ni de bonte nou kapab prezante devan w, men se paske w te fè pwovizyon pou nou alakwa, Senyè Jezi. Ou te bay tèt ou kòm sakrifis. Se sa k fè maten an nou gen aksè sa a. Nou kapab vini devan w, Bondye, pou nou pote peche nou yo. Ay, nou konnen, Senyè, san w la pou l lave, pou l pirifye, pou l foubi, pou l wete tout tach nan lavi nou, Papa cheri m nan. E non sèlman nou gen padon pou peche nou yo, men nou gen aksè lib, nou kapab vini devan w pou nou pote lwanj, ofrann kè nou yo, pou nou pote devan w tout demand nou yo, Senyè. Nou mande w nan minit sa a pou lave nou, foubi nou, pirifye nou, wete tout ti tach nan lavi nou, Bondye, afin ke priyè sa kapab monte devan w kankou dè ofrann ki santi bon, kankou yon pafen ki santi bon. E konsa gras ou, favè ou, repons ou va desann an abondans benediksyon sou timoun nou yo, Bondye fidèl mwen an. Nou vin entèsede pou pitit nou yo, Bondye, ou menm ki bay pitit, Senyè, men nou vin pote lavi yo devan w maten an, Bondye fidèl mwen an. Ou se Bondye ki kreye tout bagay. Ou se gadò nou, se pwoteksyon nou, wòch solid nou an. Maten an, nou vin leve vwa nou ansanm avèk tout manman, tout papa, tout granparan, tout moun k ap koute priyè sa maten an, Senyè, pou nou entèsede pou pitit nou yo. Bondye fidèl mwen an, nou mande w pou kouvri timoun nou yo anba zèl ou, Bondye. Anba zèl pwoteksyon, Senyè, rann yo envizib, entouchab, inatakab, ensondab kont tout plan ènmi an maten an, Senyè. Pwoteje lespri yo, kè yo, panse yo, kò yo, Bondye, ak nanm yo, Senyè. Pwoteje yo kont tout fòm de mechanste, Papa cheri m nan. Maten an, nou deklare ke tout plan dyab lan gen pou lavi yo sera sans effet maten an, Senyè. Nou brize maten an, Bondye, tout plan ènmi an gen pou lavi yo. Nou koupe tout move pon, Pè Selès de verite, ke ènmi an mete nan lavi yo, Bondye. Nou kraze, Pè Selès de verite, tout plan ke ènmi an fè, Seyè Jezi, nan lenvizib kon vizib maten an kont lavi timoun nou yo, Bondye. Tout plan ènmi an genyen pou lavi yo, pou fiti yo, pou demen yo maten an, Senyè. Nou kraze yo, nou brize yo, not by might, not by power, but by your spirit, oh God. Nou kraze yo, Bondye, tout plan ènmi an genyen. Nou deklare ke se plan pa w ki pou reyisi nan lavi yo, Pè Selès de verite. Nou ranvèse tout move espri, tout espri depresyon, tout espri soufrans emosyonèl maten an, tout espri de konfizyon, tout rebellious spirit, tout espri de rebelyon maten an, Senyè, nou brize yo o non de Jezi. Tout espri laperèz ki nan lavi yo, tout espri adiksyon, tout move adiksyon ke ènmi an mete nan lavi yo maten an, nou brize yo. Tout espri omoseksyalite, nou brize yo. Kèlkeswa espri fènwa, nenpòt sou fòm li vini maten an, Senyè, nou deklare ke l san efè, nou brize yo maten an, o non du sang versé de Jésus-Christ. Nou bay lòd maten an. Tout move zespri maten an, Senyè, ki nan lavi yo, ki dèyè yo maten an, pou yo deplase, pou yo soti nan lavi yo kounye a, o non de Jezi Kris. Nou brize tout lespri fènwa, o non de Jezi Kris. Nou mete timoun nou yo sou lotèl ou maten an, Papa cheri m nan. Timoun ki nan vant manman yo nan minit sa, timoun ki fèk fèt, timoun piti k ap grandi, Bondye, timoun ki nan elementary school maten an, Senyè, timoun ki nan lekòl primè, lekòl segondè, timoun ki nan inivèsite maten an, tout timoun san okenn eksepsyon, nou deklare pa gen okenn zèl lènmi ki kapab manyen yo o non de Jezi Kris. Menm jan w di, Senyè, nan Ezayi 54, vèsè 17, pa gen okenn zam ki fèt kont yo maten an k ap reyisi, e tout move lang ki leve kont yo maten an, nou kondane yo o non de Jezi Kris. Se pou pawòl ou reyalize nan lavi pitit nou yo maten an, Papa cheri m nan, Bondye fidèl mwen an, netwaye chemen yo maten an, Bondye, fè wout yo klè maten an, Pè Selès de verite, avèk pouvwa Sentespri w, wete tout zanmi malonèt ki sou wout yo maten an, Senyè, tout move asosye, Bondye, ki vle mennen yo nan destriksyon maten an, Senyè, wete yo sou wout yo maten an, Pè Selès de verite, wete tout relasyon ki ka fè yo pèdi desten w mete sou lavi yo, Senyè, wete, Pè Selès de verite, tout move plan ki sou chemen yo maten an, Papa cheri m nan, se pou yo mache avèk lespri sentete, se pou kè yo dyanm maten an, Senyè, se pou panse yo pwòp maten an devan w, Pè Selès de verite. Nou deklare menm jan w di nan Sòm 91, paske Bondye bay zanj li yo lòd pou veye sou yo, pou pwoteje yo sou tout chemen yo, Papa cheri m nan. Nou leve vwa nou maten an pou pitit fi nou yo, pou pitit gason nou yo. Nou mete lavi yo anba san Jezi Kris. Kouvri yo, Pè Selès de verite, kache yo. Se pou yo beni nan vil la, se pou yo beni nan jaden an, se pou yo beni nan lekòl yo, se pou yo beni nan biznis yo, se pou yo beni nan travay yo, se pou yo beni nan relasyon yo maten an. Nou deklare benediksyon ki nan Detewonòm 28 sou lavi yo. Se pou yo toujou latèt, pou yo pa janm lake, se pou yo toujou anwo, pou yo pa janm anba. Se yo p ap manke anyen o non de Jezi Kris, paske Senyè a va toujou ba yo tout sa yo bezwen, paske w son satisfè, Papa cheri m nan, ou va satisfè tout ti bezwen ki nan lavi yo, tout gran bezwen ki nan lavi yo, Bondye. Yo va mache ak favè, yo p ap janm tonbe nan pèlen lènmi an, o non de Jezi Kris. Sante yo ap solid, lespri yo ap klè, kè yo ap trankil nan men w, Bondye fidèl mwen an. Pè Selès de verite, nou wè timoun nou yo, se pou nou wè yo grandi avèk lanmou Bondye, o non de Jezi Kris, pou yo mache nan chemen limyè, pou yo swiv, pou yo viv avèk entèlijans espirityèl ke ou menm sèl ou kapab bay, Bondye. Menm jan ou te bay Salomon sajès, se pou ba yo sajès maten an, Bondye. Nou mete lespri yo, kè yo, nanm yo, panse yo, Bondye, kò yo, tout yo menm maten an, Senyè. Nou lage yo nan men w, Papa cheri m nan. Nou plase fiti yo nan men w. Nou plase tout yo menm nan men w maten an, Jezi. Ka nou konnen tout sa ki kache nan men w, yo pa ka pèdi. Tout sa ki kache nan men w, dyab pa gen pouvwa sou yo. Tout sa ki kache nan men w, yo va reyisi. O non de Jezi Kris, kenbe yo, Papa cheri m nan, kouvri avèk men fòt ou, men pwisant ou, la main forte de Dieu, la main puissante de Dieu. Nou lage yo nan men w maten an, Senyè, kòm manman, nou mete men nou sou vant nou maten an, nou pwoklame benediksyon sou lavi timoun nou yo. Beni fwi zantray nou, Papa cheri m nan, nou pa pote pitit pou dyab, nou pa fè pitit pou dyab, nou pa kreye ti delenkan mete sou tè a, o non de Jezi Kris. Nou pote des femmes et des hommes de Dieu, nou pote des sitwayen, Seyè Jezi, pezib pou sosyete a, nou pote des sitwayen k ap itil sosyete a, o non de Jezi Kris. Tout plan prizon ènmi an genyen pou lavi timoun nou yo, nou brize o non de Jezi Kris. Kèlkeswa plan ènmi an genyen maten an, nou deklare o non du Père, du Fils et du Saint-Esprit, ke plan sa yo p ap reyisi, ke plan sa yo echwe o non de Jezi Kris. Se plan pa w ki pou reyisi sou lavi yo, Senyè. Nou beni w, nou egzalte non w, nou di w mèsi, nou di w mèsi maten an, mèsi pou fidelite w nan lavi yo, Senyè. E Bondye, se pou ou yo ye maten an, Senyè. Pa gen okenn pouvwa fènwa ki ka pran yo maten an, o non de Jezi Kris. Nou deklare maten an laviktwa sou pitit nou yo. Nou sele yo avèk san Jezi. Se pou Ou, Père céleste de vérité, toute gloire, toute louange, tout lonè, toute l'adoration, au nom de Jésus-Christ. Se pou yo viv pou ou e pou ou sèl, Bondye. Se pou yo mache nan limyè, Seyè. Se pou yo mache de gloire en gloire, de victoire en victoire, au nom de Jésus-Christ. Se sa w di, Père céleste de vérité, sou lavi yo ki pou reyisi, ki pou fèt, au nom de Jésus. Tout move lang ki te pwononse, tout move pawòl ki te pwononse sou lavi yo, depi yo te nan vant manman yo, pou jis jounen jodi a, Senyè, nou brize yo, nou deklare ke pawòl sa yo san zefè, nou reverse tout curse, tout curse ki nan lavi yo, tout curse ki soti de jenerasyon an jenerasyon, nou brize yo maten an, au nom du sang versé de Jésus, tout curse ki soti sou bò manman, sou bò papa, sou bò granparan, au nom de Jésus-Christ, nou brize yo, tout vye lyen rasyal maten an ki ap swiv yo maten an, Senyè, nou brize yo au nom de Jésus-Christ, tout vye lyen ki soti nan vye labitasyon maten an, nou mete yo anba pye nou au nom de Jésus-Christ, nou brize yo, tout vye pon maten an, Senyè, ki nan lavi yo, Bondye, nou brize tout pon sa yo, nou kraze tout vye lyen maten an, au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ, nou deklare ke timoun nou yo beni, nou deklare siksè sou lavi yo, nou deklare siksè sou lavi yo, nou deklare siksè sou lavi yo, nou mande yon lonksyon espesyal pou yo menm, Senyè, au nom de Jésus, kouvri fiti yo, Bondye, kouvri yo, Senyè, pwoteje yo, Papa cheri m nan, veye sou lavi yo, Bondye, pase zanj ou yo lòd, Senyè, pou pwoteje yo, lè yo soti, lè yo antre, lè y ap dòmi, au nom de Jésus-Christ, lavi yo apatyen a ou menm e a ou menm sèl. Pa gen okenn demon nan hell, pa gen okenn demon nan lanfè maten an ki gen pouvwa sou lavi pitit nou yo, pa gen okenn moun sou tè a ki kapab detwi yo maten an, au nom de Jésus, paske yo kache, lavi yo asire nan non Jésus-Christ maten an, lavi yo asire nan ou maten an, Senyè. And therefore, Seyè Jezi, pa gen okenn moun kapab detwi yo, Bondye. Pa gen moun kapab detwi moun ou beni maten an, Senyè. Au nom de Jésus, ou beni yo, e ou beni yo nèt. Yo pou ou, e yo pou ou nèt. Au nom de Jésus-Christ, Seyè, Bondye fidèl mwen an, ekri non timoun nou yo nan kaye syèl lan, e kouvri yo, Bondye, sele yo avèk le sceau de l'Esprit Saint pour le jour de la rédemption. Timoun nou yo beni, yo apatyen a ou menm. Use them, Father God. Sèvi avèk yo pou glwa, Bondye. Menm jan ou te sèvi avèk yon Jozye, ou te sèvi avèk yon Danyèl, ou te sèvi avèk yon David, ou te sèvi avèk yon twa jèn Ebre. Sèvi avèk timoun nou yo maten an, Papa cheri m nan. Sèvi avèk yo pou glwa, Bondye. Sèvi avèk yo pou glwa, Senyè. Au nom de Jésus. Nou di w mèsi davans, Senyè. Mèsi pou fidelite ou. Mèsi paske ou tande priyè nou, Bondye fidèl mwen an. Mèsi paske ou deja reponn. Mèsi paske ou fè gras sou lavi yo. Mèsi paske ou kouvri yo. Mèsi pou privilèj sa, Papa cheri m nan, ke ou ban nou maten an, Bondye. Nou ka vin nan prezans ou, Bondye, pou nou vin entèsede pou timoun nou yo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Mèsi, Senyè. Nou priye w pa paske nou bon ni nou diy, men nou priye w nan non presye Pitit ou Jezi Kris, ou menm ki te mouri, ki resisite, e ou menm ki chita à la droite du Dieu le Père, k ap entèsede pou nou. Au nom de Jésus. Amen. Mèsi, Senyè. Tout glwa pou ou, Bondye. Lonè, lwanj, adorasyon a ou menm sèl. Amen.